Sètadi, espas agrikòl la, se 509 kilomèt kare. 509 kilomèt kare sa a, gen 289 kilomèt ki irige avèk vèsan rivyè Masak la. M vle pou popilasyon an konprann sa n ap di a, enterè ki kache dèyè desizyon sa yo k ap pran, se pa sa y ap di a, men tout Ayisyen nan zòn Ba Malè, anpil Ayisyen se yo k al travay an Repiblik Dominikèn nan 289 kilomèt kare ki irige Masak, irige pi gran rivyè ki gen nan rejyon nò, Chaque del Norte, li menm li awoze, Dominiken awoze 163 kilomèt kare ansanm avèk li, e Masak rive awoze 509 kilomèt kare, gen yon pati ki sèch, pati ki awoze a se 289 kilomèt kare. De ce fait, m vle ke popilasyon an rive konprann e sa k kache dèyè do tout desizyon sa yo a. Otomatikman ke peyizan yo ka fin fè kanal sa a, ebyen, peyizan ap rete lakay yo, yo pa pral travay ankò an Repiblik Dominikèn, yo pa pral pran imilyasyon lòt bò a. Lè sa a, ap prèske genyen yon parite antre peyizan ayisyen yo nan zòn Maribawo a avèk peyizan nan plèn Dayabon, e sitou Dominiken ka vle travay agrikilti, ebyen, èske si nou kontinye pran poz konsa, p ap gen yon moman ki rive n ap gen egalite ansanm avèk yo nan kesyon pwodiksyon e manje? Dezyèm rezon ki genyen an, se ke Abinader nan kanpay. Kòm li nan kanpay, li oblije fè iltranasyonalis yo plezi, e tèm ayisyen an, se li menm ke yo itilize pou yo ka jwenn plis moun. Menm jan an Ayiti, m wè sa kòmanse antre e nan politik ayisyèn nan. M sot tande la, e DG BMPAD la avèk minis Nader ki t ap foute sou li. Ou gentan wè menm anndan jovenelis yo ki bezwen rekipere mouvman an, gen gè antre yo. M ap di popilasyon an trè pridan, pa antre nan bagay sa a, pa pran nan pwovokasyon dominiken, pa pran nan entimidasyon e pa kite politisyen rak do kale ap eseye pran woulib sou sa. Sa k ap fèt la jodi a, Wi, wi, dakò. Ayisyen nan tout tandans, kit ou te GND, kit ou te Lavalas, kit ou te PHTK, e kit ou te Pitit Desalin, ke eksetera, sa ki enpòtan, se tout moun ki pou sipòte peyizan yo, paske jès peyizan yo ap fè la, se yon jès manyanim k ap pral antre dans les annales de l'histoire de la lutte paysanne en Haïti. Nou ankouraje òganizasyon yo ki alatèt e de mouvman an, n ap sipòte yo sa yo bezwen. Se tout kan politik, tout relijyon, vodouyizan, katolik, pwotestan, tout moun pou met ansanm pou nou wè kijan ke yo ka sipòte yo, paske y ap travay la, se taksi, moto 3 wou ki ba yo gravye, ki ba yo sab, se moun ki vin ak mobil vin mete mizik pou yo, se bòs mason, bòs chapantye ki travay san touche, se peyizan yo ki leve mòtye, se moun nan kominote a ki bay siman. Leta absan e Leta ayisyen vann nou. Ariel Henry vann peyi a pou l dedwane tèt li, li menm di ke se yon gwoup gang k ap fè pwojè sa, yo pa gen kontwòl li, yo pa Ki kote l fè deklarasyon sa a, senatè Bien-Aimé? Dominiken yo di l wi. Yo di l yè l soti nan yon nòt komite defans Repiblik Dominikèn nan. Yo di ke se yo pa, se pa yo menm, se pa Leta ayisyen. Pandansetan lajan ki te fè kontra ak Jovenel pou l te fè travay la, e ki te peye Agritrans, e se lajan Leta ayisyen ke l te ye. M pa konnen èske se presyon Jovenel te genyen l te fè bak. Men sa ki enpòtan, bagay la ap evolye de tanzantan. Sa ki enpòtan, 27 me, sou gouvènman Jovenel la menm, komisyon miks bilateral ayisyano-dominikèn nan te reyini pou yo te poze pwoblèm sa. Dominiken yo rekonèt ke nan yon nòt konjwent ki fèt antre Ayiti e Repiblik Dominikèn, kote gen Julio Ortega, se sekretè egzekitif komisyon miks bilateral pou la Repiblik Dominikèn, gen Marie André Amy, ki sekretè teknik de la komisyon miks, ki siyen pou Ayiti. Marie André aktyèlman, si m pa twonpe m, se yon kad de la diplomasi, m te gen chans travay avèk li. Epòk, m te konnen l depi m te etidyan nan Inivèsite Otonòm Santo Domingo. Lè m vin travay ankò kòm konsil, m twouve l nan anbasad la. Aktyèlman, se konsil d'Haïti a New York. Se li ki te sekretè egzekitif komite miks la. Sa vle di Dominikani rekonèt se pa yon, sa y ap di nan laprès la, se pa déviation de la rivière du Massacre, se yon priz, premye priz ayisyen ap pran. E menm si se ta va ilegal nou te pran priz la, Dominikani ka fè reyinyon, yo ka diskite, yo deside pou yo kontinye travay, men si de peyi yo pa ta jwenn yon antant, gen sa yo rele komisyon dabitraj e ki rekonèt e pa trete 20 fevriye 1929 la, gen anpil peyi ki konn fè abitraj, e nou ka chwazi ki peyi ke nou vle ki pou fè abitraj la, pou pèmèt ke nou klè. Men, m vle fini pou m di, Repiblik Dominikèn pa vle bagay la fini pa yon abitraj, paske nenpòt abitraj ki genyen, li menm li pran 11 priz rivyè Masak la, nou menm se premye priz n ap fè, menm si ke m rekonèt genyen dè zefò ki pou fèt, Jovenel e ki te gen pwojè l kite l a 40, 50 pousan, peyizan yo ap kontinye, yo mande asistans teknik. Ok, donk teknikman ou panse fòk ta gen pase men ki fèt nan dosye a? Non, mwen m panse ke Leta dwe pran responsablite. Se Ariel, se pa pou Abinader, se yon apatrid avèk tout ekip li a k ap travay. Yo genyen responsablite pou yo menm pou yo pran dosye a, vini avèk dè teknisyen pou yo kontinye e pwojè ke peyizan yo te kòmanse e Leta te fè kontra ak Jovenel Moïse kòm Agritrans ke l pa fè e konpayi Agritrans fò ke genyen Kou Siperyè dè Kont e pou genyen ULCC pou ke konpayi Agritrans remèt Leta ayisyen lajan ke yo te peye Jovenel. Senatè Larèche, donk ou tande entèvansyon senatè Bien-Aimé a, kisa ou dakò, kisa ou pa dakò, kisa ou kapab konplete pou nou kapab ale pi vit. Bon, yon lòt fwa ankò, m salye tout oditè, oditris Radyo Karayib. Bon, efektivman, te genyen plizyè pwojè dan le Nòdès. E senatè Bien-Aimé, a sèt epòk, mwen te prezidan Sena a, ki te ekri m pou m te mande dokiman sa yo, dokiman yo e montan yo. E efektivman, te gen de dokiman ki te vini. E te gen plizyè pwojè. Pami pwojè yo, pa bliye ke kanal la, depi 2013, e kanal sa a, e te gen etid ki te fèt pa dè òganizasyon peyizàn. E pa bliye, Plèn Maribawou divize an de. Gen Ba Maribawou, ki se seksyon kominal Ferye, e gen Wo Maribawou, ki se seksyon kominal Wanament. E kote kanal la sitiye a, li sitiye ant bòn 13 e 14. Abitasyon sou komin Ferye lan rele Goud e sou Wanament se Pitobè. E fwontyè a li menm li gen anviwon 391 kilomèt, li gen 391 kilomèt de fwontyè. E nan 391. Yon telefòn. Nan 391 kilomèt de fwontyè la, nou gen 172 kilomèt ki gen kou dlo ladan l. E pa bliye anbouchi Masak la, se li, se la fwontyè bòn, premye bòn nan kòmanse, bòn fwontalyè la kòmanse sou larivyè Masak, ki vin fè anbouchi lan, ki fè fwontyè maritim nan ke nou gen avèk Larepiblik Dominikèn nan, se Fò Libète, epi larivyè Masak ki vin devèse ant lanmè la avèk rivyè Masak la, li vin fè bòn nan kòmanse sou labè de Masini. Ò, lè w avanse, epi ou vin jwenn kote peyizan yo sou komin Ferye e Wanament, pa bliye Ferye se te yon seksyon kominal de Wanament ki vin fòme Plèn Maribawou a. E peyizan yo te òganize. Te gen efektivman pwojè sa a depi 2013, te gen de pwojè. Se sa senatè Bien-Aimé, presizyon sa m ap pote pou li. Agritrans te gen de pwojè. Te gen yon pwojè pou te fè wout Karakòl la, te gen yon pwojè pou te fè kanal Plèn Maribawou a. E pwojè Karakòl la pa t fèt e yo te egzije TPTC remèt kòb la, se bib ki te finanse pwojè sa a. Agritrans te oblije remèt kòb sa a paske pwojè a pa t janm egzekite. E efektivman, yo te remèt pwojè a. E m panse ke jodi a la, pa rapò a. E pou kanal la, e pou kanal la li menm? Kanal la li menm, kanal la te kòmanse, te gon kòmansman. Te gon kòmansman ki te fèt, men pa t gen anyen serye ki te fèt. Se lè ke Jovenel vin prezidan kounye a la, te vin gon yon travay an pwofondè ki vin fèt, ki vin kòmanse travay la. Men te gen, jan senatè Jean Baptiste Bien-Aimé di a, te gon kòmansman ki te fèt an 2013, e se minis Mimose Félix ki te finanse, alò, m pa konn si se atravè ministè ke l te ladan l lan, paske se li pa t vrèman yon ministè. Se yon pòtfèy. Se afè peyizànri, se yon pòtfèy ministeryèl ke l te genyen, se afè peyizànri, se li menm ki te chita avèk les paysans de la plaine Maribaroux, ki te fè yon kontra avèk Agritrans pou te fè pwojè sa a. E te gen de pwojè Agritrans te genyen, te gen pwojè wout Karakòl la TPTC te finanse avèk pwojè Plèn Maribawou a. E m panse ke jodi a la. Pou pwojè Plèn Maribawou a, èske ou gen montan, ou pa konn konbyen ki te dekese? Non, m pa gen dokiman paske l pa t piblik. M pa gen dokiman, nou pa gen dokiman pwojè a. Men jodi a la peyizan yo menm yo montre detèminasyon yo ke yo menm yo vle pwojè a kòmanse paske majorite peyizan nan Plèn Maribawou se an Repiblik Dominikèn y al travay. Lè y al travay an Repiblik Dominikèn, Dominiken yo menm, yo gen dè avantaj. Tout pwodui k ap vann nan mache Dayabòn nan, pa bliye se youn nan rejyon ki pli pwospè an Repiblik Dominikèn, rejyon Cibao a. Sètadi, e larivyè Masak li menm, lè l devèse sou tout plèn nan nèt, e avantaj ke Dominiken yo tire, yo pran 11 priz nan rivyè la. E jodi a la, nou menm, nou pa gen, nou pa pran yon priz. Se pou la premyè fwa, nou menm, nou tante pou nou pran priz e fòs ak detèminasyon peyizan yo, jodi a, yo pèse kanal la, yo pran priz lan. E Abinader itilize sa pou dè, a dè fen politik, a dè fen elektoral, m panse se yon kanpay elektoral l ap mennen, paske iltranasyonalis dominiken yo menm, yo detèmine, yo gen yon konpòteman anti-ayisyen. E tout trete ki siyen ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn, la Repiblik Dominikèn vyole tout trete yo, tout trete yo nèt, la Repiblik Dominikèn vyole yo. Se sa k fè nou mande fòk yo reyaktive komisyon ayisyano-miks lan. Sètadi komisyon sa, se yon komisyon ki pa operasyonèl. Si komisyon sa te operasyonèl, sètadi gen de bagay ki te ka fèt. Se lè gen yon pwoblèm ou wè y ap reyini tout moun, yo di fòk komisyon an chita. Men se pa yon komisyon ki operasyonèl. Ò, la Repiblik Dominikèn gen enterè nan kesyon an pou komisyon sa pa operasyonèl. Paske si komisyon pa operasyonèl, gen de bagay ki denonse atravè konpòtman la Repiblik Dominikèn, kit se atravè depòtasyon ayisyen, kit se atravè move konpòtman, masak y ap fè sou Ayisyen. Pa bliye, larivyè Masak se pa non sa l te genyen, se Guatapana l te rele. Se atravè masak yo te fè, yo te vin wè rivyè a tou wouj, yo vin rele rivyè a rivyè Masak. An 1937, yo masakre Ayisyen. Sètadi ke Dominiken yo gen enterè pou ke komisyon sa a pa reyaktive, e nou menm atravè dirijan nou genyen yo, dirijan sankoutcha ke nou genyen yo, yo pa aktive komisyon an. Komisyon an rete yon komisyon fantom ki pa fè anyen, ki te kapab chita. E se sa k fè senatè Bien-Aimé di ke la Repiblik Dominikèn gen enterè pou komisyon an pa gen abitraj ki fèt sou kesyon an. Imajine w la Repiblik Dominikèn pou soti Loma de Cabrera ki anfas la commune de Capotillo, ke larivyè a pran, e kòmanse, epi rivyè a al debòde sou anbouchi lan. La Repiblik Dominikèn pran 11 priz e nou gen 172 kilomèt kou dlo ki separe ant la Repiblik Dominikèn e la Repiblik Dayiti, soti de la baie de Massénie pou rive Pèdènales, Pèdènal, Ansapit. Sètadi la Repiblik Dominikèn, tout au long de la frontière, la ligne frontalière, li itilize fòs li, li pran dè priz. Sètadi nou, lè nou di 11 priz lan, se atravè larivyè Masak, wi, dans le Nord-Est. Nou pa konnen konbyen ki pran nan dòt komin, nan lòt depatman yo, men pou le Nord-Est, sètadi la Repiblik Dominikèn pran 11 priz. E senatè Bien-Aimé site tout kote, tout pwen yo, lè w soti de Kapoti, Mòt Òganize, Restauration, anfas Restauration, Kapoti Dyo, Loma de Cabrera, Dayabòn, Monte Cristi, e tout sa yo, la Repiblik Dominikèn itilize rivyè la pou ke li menm li rann peyi l pwospè. E nou menm, la Repiblik Dayiti, nou pa itilize rivyè la vrèman vre. Kisa yo fè nan rivyè la? Se fatra yo jete ladan l. Se fatra sèlman yo jete ladan l. Nou pa itilize rivyè la vrèman. Se kounye a la, avèk òganizasyon peyizàn yo, yo detèmine pou ke yo menm, rivyè la, yo itilize rivyè la. Pa bliye tout rivyè ke nou genyen yo, tout nèt fin peri. Kit larivyè Dyasa, kit larivyè Kanari, ki te konn pèmèt ke peyizan yo awoze dè perimèt irige, men jodi a la yo pa genyen l, yo pa gen kapasite sa, rivyè yo menm tout decheche. Paske tout an amon, lè w jwenn Mont Òganize, Valyè, tout sa ki aktivite moun yo fè, se koupe pyebwa. Koupe pyebwa, se sèl endistri moun yo genyen, se chabon. Jodi a la, rivyè yo pou ki te pèmèt ke moun yo gen dlo pou yo fè awozaj, yo pa genyen, tout rivyè yo peri. E se sa k fè an Repiblik Dominikèn, yo pwoteje, fò n di sa, yo pwoteje sòl pa yo. Gen de pwojè ki te fèt, mwen m sonje gen yon pwojè ki te fèt, yo rele Fontana Verde. Ya. E la Repiblik Dominikèn peye Ayisyen, peye Ayisyen pou yo plante pyebwa lakay yo, pou yo pwoteje rivyè yo. E w ap gade Ayisyen, yo peye Ayisyen pou yo plante pyebwa lakay yo, wi, sou fwontyè la, sou tout liy fwontalyè la. Yo peye Ayisyen. E pwojè sa a, li menm ki te pèmèt ke zòn sa a w ap wè li vèt. Dominiken yo menm yo pwoteje lakay yo. E nou menm nou pa pwoteje lakay nou. Se sa, kit Bsap li menm gen dè efò ki fèt. Men jiskaprezan moun yo poko konprann wòl Bsap la, travay ke li dwe fè pou pwoteje anviwònman an, kesyon plante pyebwa, pou moun sa yo te kapab fè plis efò nan kesyon pwoteje anviwònman. Dakò. Senatè Lareche, alò, m ap pale la avèk yon teknisyen, petèt m a vini avèk sa l di m yo an detay toutalè, men li di m ke pwojè a ta gen feblès teknik li. Donk, kisa ki ka fèt la? Se vre, anpil moun swete ke pwojè a kontinye, men èske sa pa ta mande pou ta genyen, m pa konnen, de ekspè ki al gade, piske gon firm, alò de Kiben, ki te fè etid pwojè a pou gouvènman an omwen ta al gade kisa etid lan te ye, èske li fezab ou pa, m pa konnen. Kisa nou pwopoze nou menm pou ke nou kapab omwen pèmèt ke ann di ke dosye sa a, li fini byen, asavwa ke kanal lan, li kontinye, oubyen gen pase men ki fèt nan dosye a, si posib? Bon, m panse se akonpayman teknik pou ki genyen. Sètadi, Leta ayisyen pran responsablite l. E si Leta ayisyen pa pran responsablite l, se kòmsi m ta ka di w, e pwojè a dwa, se vre peyizan yo pèse kanal la, kounye a la fòk teknikman fòk swivi, fòk gen swivi ki fèt. Sètadi fòk kounye a la, fòk òganizasyon yo, peyizan yo, òm politik, òm dafè, tout moun, tout moun nan le département du Nord-Est, jan yo kanpe a, pou n kontinye, pou n egzije Leta ayisyen pou bay òganizasyon yo, peyizan yo, akonpayman teknik. Sètadi, si se Leta ki t ap fè pwojè a, se vre ke nou sot tande minis TPTC an t ap pale, men pa bliye ke se pa prezidan Jovenel k ap fè pwojè, se Leta ayisyen, se Leta pou ki angaje. Baraj Pélique kòmanse sou prezidan Estime, se François Duvalier ki vin inogire l. Nou sonje wout nasyonal nimewo 6, se sou premye minis Gérard Latortue e prezidan Boniface li te kòmanse. Se yon kontra ki fèt atravè yon apèl dòf ant yon fim avèk Leta ayisyen. Men si se prezidan Jovenel ki di se li menm k ap fè pwojè, se toutafè nòmal pou wè pwojè ki kòmanse ki pa fini. Sètadi se pa Leta ayisyen ki angaje, se kòmsi m ta di se la pèsonn, se le prezidan li menm ki s'engage pou ke li menm li fè yon pwojè. Men m panse sa se pa nòmal, se tout sa yo ki kreye deriv sa a, sitiyasyon sa a. Kèlkeswa sikonstans lan, si se Leta ayisyen ki t ap fè yon pwojè, menm si prezidan an ta mouri, kontra ki fèt ant fim nan avèk Leta ayisyen t ap kontinye. Jodi a la, ou pa gen okenn referans. Jodi a la, nou ta kab mande minis la, ansyen minis travo piblik la, ki referans li genyen, tèm kontra a, FIOP la, e li di se de travo k t ap fèt an reji avèk travo piblik, men kanmenm fòk gen yon dokiman ki di kou pwojè a. Ou pa kapab di yon pwojè, fòk gen kou, fòk gen yon dat l ap kòmanse, yon dat l ap fini, konbyen kòb ki dekese, premye dekesman, men konbyen montan an ye, yon rapò teknik de premye dekesman ki fèt la, men pa gen anyen. An tèm de kontra, kit se rivyè baraj Marizon, kit se izin asfat, kit se kanal Wo Maribawou, Plèn Maribawou an, pa gen fich teknik, pa gen FIOP, pa gen pèsonn ki gen yon referans ki di, men ki enstitisyon. Jodi a m ta renmen mande minis lan, kiyès ki t ap, ki ministè oswa ki kote kòb sa te soti? Sètadi pa gen moun ki gen okenn referans de pwojè a. Sa fè jodi a, m panse fòk gon etid teknik ki fèt avèk travay ki fèt deja yo, avèk sa ki dwe fèt pou n fè yon bagay ki reprezantatif. M panse ke sa ekstrèmeman enpòtan, men nou pa ka fè bak. Fòk peyizan yo kontinye, fòk travay la kontinye, men yo bezwen akonpayman teknik Leta ayisyen, fòk gouvènman an pa kache. Si yo pè la Repiblik Dominikèn pou yo kanpe anfas li pou dè rezon m pa konnen pou asire pouvwa yo, men m panse sa a se vrèman revòltan pou ke gouvènman ayisyen pa ka pran yon desizyon nan yon sitiyasyon parèy, yo lage pèp ayisyen nan. M panse ke jodi a se pèp la pou ki avèk lotodetèminasyon pou ke yo menm yo kontinye travay la.